Mèsi, Mèt Telimo, pou bèl rale sa, pou vigè la, tout vigè ke ou esplike enpòtans lang kreyòl lan. E mèsi a nou menm ki swiv, m kwè ke nou tande anpil de sa. M ta renmen mande w, lan ekspozisyon, bèl ekspozisyon sa ke w fè la, ki lè ou panse ke ankouraje yon lang etranjè pou fasilite yon rapò avèk peyi etranje? Paske mwen wè ke ni lan lekòl primè e fondamantal, ni inivèsite, se kòmsi tout tan sa, se an kreyòl ou souliyen. Ki lè pou ou menm ke peyi an, Ayiti, ta dwe enkli yon lang etranjè pou fasilite a moun sa, endividi sa, pou l gen plis yon lang etranjè? Bon, m ap pale sou eksperyans mwen antanke yon jèn ki fè tout etid li an Ayiti. Selon pwopozisyon mwen fè a la, m di konsa, mwen sijere yon edikasyon ki kòmanse atravè kindergarten. Nou ka kòmanse yon pwogram de kindergarten, chak ane nou mete yon klas sou li. Chak ane nou mete yon klas sou li. Chak ane nou mete yon klas sou li, jiskaske edikasyon an vin kreyolize. Pou antre yon lang etranjè anndan kourikilòm lekòl klasik lan, m sijere sa ta dwe yon deba de ministè an chaj yo. Pèsonèlman, m ka sijere, men m sipoze yo te kapab mye plase pou yo di, ok, nou ka kòmanse mete lang fransè, anglè, espanyòl apati de setyèm ane fondamantal. M panse l t ap nòmal. Mwen, m te kòmanse aprann anglè apati de setyèm ane fondamantal. Konsa, timoun nan gen yon baz nan lang manman depi alabaz. Yo ka di, bon, n ap mete depi apati de twazyèm ane fondamantal. Sa se depan de yo menm. M pa mye plase pou m kapab ban yon repons otantik sou kesyon an. Sitou sa. Men m ap di w tou, konnen ke nan tout yo fè dekouvèt ki fèt syantifik, ke yon moun, yon timoun a ka aprann 3 a 4 lang de 3, 2 zan. Ou konprann? Apre 6 zan, yon ti jan klopi klopa. E se lan epòk sa, de 2 zan, ou konprann, lè lekòl lan, li lan lekòl pou l ta aprann. Èske ou wè ke anbouteyaj ki pral genyen pou endividi sa a, kòm yon timoun ki te ka aprann yon lang depi l gen 2 zan, ka aprann 3 lang? Ou konprann? Depi fòmasyon an la pou ou, èske ou wè sa? Fòmasyon an, depi y ap ba ou li, ou ka aprann 3 lang, 4 lang fasilman, si ou genyen opòtinite an. Ankò, m ap fè redondans lan, nou sijere yon edikasyon ki kòmanse atravè nivo kindergarten, ki grandi chak ane. E pou yon timoun aprann 2, 3, 4, 5, 6, valè lang yo vle a, yo ka mete tout lang sa yo kòm matyè nan lekòl, selon pwendvi oubyen pwendvi moun ki plase pou ranje kourikilòm lekòl yo. Sa nou menm nou sijere nan pwopozisyon nan, se timoun nan aprann nan lang manman l. Nou pa entèdi li aprann lang etranjè, kèlkeswa valè lang yo vle enpoze l lan. Nou kwè edikasyon an pase pi byen lè li fèt nan lang ou konprann pi byen an. Men nou pa entèdi lang etranjè kòm matyè anndan lekòl. Okontrè, nou byen klè sou sa, nou ankouraje multilang ki ede peyi a antre nan echanj entènasyonal, kòm n ap pale de la globalizasyon. Mèsi. E, Mesye Telimo, toutalè a ou te pale de 120 000 timoun, daprè sa m kwè minis lan di, gen sou 1 milyon, ke se 120 000 timoun ki ap rive nan klas filo. Èske pwoblèm nan se paske nou pa anseye an kreyòl oubyen pwoblèm nan se paske nou gon Leta ki pa fè travay li, nou gon Leta ki pa mete lekòl nan tout rakwen pou timoun aprann lekòl? Èske pwoblèm nan se pa sa? E dezyèmman, ki pwoblèm edikasyon, fòmasyon ke ou menm ou gen, ou te aprann lekòl la, ki pwoblèm ou gen avè l jounen jodi a? Kesyon an parèt trè pèsonèl, but m ap reponn li avèk temwanyaj. E pou reponn premye pati kesyon an, nou te di, minis lan te di, selon minis edikasyon nasyonal Ayiti, Augustin, 2025, si gen 120 000 timoun ki al konpoze bakaloreya, epi ta gen 50 000 ki pase, nou mèt fè fèt. Sa vle di, mwens ke 41% timoun ki al konpoze bakaloreya pa reyisi chak ane. Minis Antoine Èske se lekòl kreyòl la k fè sa oubyen? Minis Antoine Augustin di sou plis pase 1 milyon timoun ki antre nan sistèm edikasyon an, sa li rele kowòt elèv chak ane, se 188 mil sèlman ki rive nan nevyèm ane. Sa vle di sèlman 18,8 pousan yon jenerasyon ki rive nan nevyèm ane, e se pa tout ki pase. Li panse. Ki rapò sa gen ak kreyòl la, mesye Telimo? Ki rapò sa gen paske yo pa rive? Ki rapò sa gen timoun ki pa rive? Ki rapò? M pa wè rapò ki genyen. Li ba w referans la, wi. E sa fè m pran san pou m li. Premyèman, minis Nesmy Manigat di w li nwa sou blan, se lang lan ki baryè a. Minis Nesmy Manigat di l an 2022, li di se lang lan ki boule sèvo timoun yo. Minis Edikasyon Nasyonal Nesmy Manigat, 2022. Li di lang lan se li ki pwoblèm lan. Se sa k li vin avèk yon pwojè ki te rele liv inik anndan lekòl. E paske li twouve si timoun yo te aprann nan lang matènèl yo, yo t ap gen plis chans pou yo fini lekòl. E pa mwen ki di l. E pou reponn a kesyon pa w la, andikap mwen resevwa wi. E son lari a di, lè nou ale lekòl Ayiti, nou pa sonje 10 pousan nan sa ke nou aprann sou ban lekòl. Pèsonèlman, Madam Ketly, jiskaprezan gen yon seri bagay ke m aprann sou ban lekòl, m pa janm konprann yo. Wè m met men nan lestomak mwen. M pa janm konprann yo. Mwen pase lekòl paske m bat pakè. Yes, nou bat pakè. Pafwa m konn ap konpoze sou ban lekòl, m ap tradui kreyòl pou m mete an fransè. M te lekòl Lise Philippe Guerrier Okay, m fè setan san double. Sa vle di, nou te fè pase mizè. Nou pase mizè pou n al anba poto, pou n ap etidye leson yo pa kè. Mwen ap dòmi, m ap resite leson, paske m vle pote l sou fèy la, jan m aprann li an. An dezyèm ane syans jiridik, Nul n'est censé ignorer la loi de Aristote. Pwofesè a ban nou yon pakè nan klas la ke l genyen, li ban nou sou tablo. Pakè l ba ou sou tablo a, si w pa repete l sou papye a konsa, li p ap ba w nòt lan. Paske m kòmanse, paske m kòmanse repons lan avèk selon ladaj d'Aristote, Nul n'est censé ignorer la loi veut dire nul personne n'est au-dessus de la loi. Cependant, l'État doit mettre à la disposition de la population les règles en vigueur. Se sa m ap di nou an la. Pwofesè a pa ban m nòt la paske mwen di selon ladaj d'Aristote. E poutan kiyès ki fè adaj la? Se Aristote. Paske nòt li a pa t kòmanse avèk selon ladaj d'Aristote. Kidonk pakè a li enpòtan pou nou. An dezyèm ane syans jiridik, pwosedi sivil, Mèt Jako Kay, ou ka di li fizikman, se li liv pwosedi sivil lan, eksplike l an kreyòl. Se sa nou aprann, lekti eksplike, Madanm Ketly. M p ap kache dèyè sa mwen menm mwen viv kòm eksperyans. Okontrè se yon atou m gen kounye a si m ka di l nan yon mikwo, kote ke se ou menm k ap poze m kesyon an kòm grandè. Anpil lòt moun la temwen m. Li pa bon. Nou pa sonje anyen nan sa n aprann. Bon, nou ti jan, bon, nòmalman, pa, nou ti jan divize ant kreyòl e. Un moment, un moment, e on ti jan apre, nou pral pran yon break tou, nou pral pran yon break talè, m gon kesyon. 7 è 1, la. Wi, n ap pran yon break, n ape retounen. Dakò. E Ketly, m vle, paske gon bagay ke Telimo di, kenbe men nou, apre break lan, nou pral poze kesyon ou fè yon kòmantè. Ou di ke òganizasyon Iti Ayiti la depi 2008 pou angaje nan travay lang sa a, ou entèvyou an 2010, ou fè yon bèl travay e avèk jèn, nou poze tout kalite kesyon. Men èske apwòch ke w ap mande la pou yon rezolisyon gouvènemantal, ou pase plizyè prezidan, èske gon jan w apwòch pou yo aplike l e travay sa a ke w vle fè lan peyi an? Paske m kwè nou tout nou ta renmen ke edikasyon an jeneral, wi bouraj de crâne nan, anpil nou konnen syantifikman l pa yon bagay, men se li k fòme ke Joseph Alfred, ke Kepler, ke André Engrand avèk nou tout konesans, ke se an fransè, bouraj de crâne nan te fèt an fransè. Se pa lang nan, nou menm ki te gen posibilite an, se sa madam, se pa bouraj de crâne nan, li pa bon, vrèman, fò gon konpreyansyon lè w ap aprann. Men se an fransè nou te aprann, nou menm ki te gen chans lan. Men ou menm kòm yon òganizasyon ki ap pwone pou lang lan, èske w fè yon apwòch, èske òganizasyon nou an fè yon apwòch avèk gouvèneman, ministè edikasyon nasyonal pou ke sa ta fè yon chanjman, pou ap ekri liv, tout enfòmasyon sa yo? Pou reponn kesyon dirèk sa ankò, m ka pale nan òganizasyon an pa libète ke m genyen antanke yon board member. Nou pa t kreye pou defann kreyòl. Òganizasyon literè ITI Ayiti se l'innovation du territoire par les intellectuels actuels d'Haïti. Se konsa l te defini, se ITIA. Jan w wè Ayiti, yo just ekri l alanvè, l ba w ITIA, Ayiti alanvè. Nou se te yon bann entèlektyèl, des poètes qui parlaient le français dans le temps, epi nou te responsab klèb frankofòn Alliance Française Okay. Nou pa t nan kreyòl la menm. Okontrè, kreyòl te entèdi pou n koze, se kreyòl, ekri liv kreyòl, deklamasyon kreyòl. E fransè, sorry. Se an 2020, nan moman covid, e nou vin gen yon konesans entènasyonal. Kounye a nou kòmanse ap wè kòman lajan disponib, des billions de dollars disponib online atravè des òganizasyon entènasyonal pou n te ka mande èd pou Ayiti. E nou wè lajan yo, men nou pa ka pran lajan yo. E paske nou pa gen Leta. E lè pa gen Leta, pa gen Leta, nou wè moun ki nan Leta yo se vòlè y ap vòlè. E nou tout temwen, m p ap wont di l la. So, kounya la menm, antanke manm òganizasyon an, nou di kèt gen yon pwoblèm la. Gade Ozetazini, chak ti pwojè w genyen, depi w gen yon lide, ou ekri pwojè w jwenn lajan pou w fè l pase. Epi lakay pa gen anyen ditou. N ap mande ankadreman chak jou. Kounye a nou kòmanse ap mete lide sou papye. Nan mete lide sou papye, nou vin kòmanse ap fè Zoom meeting an 2022, 2020 atravè covid. Ebyen se la nou pral wè pi gwo pwoblèm Ayiti, se pwoblèm edikasyon. Nou pral wè majorite timoun ki anndan òganizasyon an, m dezole di sa la, se Ayisyen nou m ye tou, yo pa gen kapasite de plan estratejik lan. Plan estratejik la nou pa gen. Depi lè m Ayiti m te konn ansenye bagay sa yo nan lekòl pwofesyonèl, e base de la communication humaine, kòman w ka kòmanse yon pwojè atravè de yon konstatasyon ke w fè, ou devlope yon vizyon pou w ateri avèk yon kontinwite an matyè de rezilta. Nou wè jèn nou yo pa ka panse. I'm sorry. But nou vin di ok, si peyi a gen pwoblèm edikasyon, kòman nou ka panse pwoblèm edikasyon an? Ebyen nan panse, fè deba sou pwoblèm edikasyon an, nou vin wè kòmsi lang lan, li se baryè a ledikasyon. Se la nou di kèt man, so pwoblèm pwojè, pwoblèm edikasyon pou staff, pwoblèm lang pou edikasyon. Ebyen ann kòmanse alabaz. Se la n kòmanse antre nan objektif, w ap wè an ITI Ayiti pa menm gen misyon pou lang kreyòl. Se yon objektif li ye. Donk li pa menm dezyèm priyorite nou. Li se twazi, li se pami lè twa priyorite de ITI Ayiti. Edikasyon, paske nou pa vle rete la. Nou vle transande, nou vle franchi etap la pou nou kapab fè pwojè nou yo rive lakay. Men nou pa ka fòme moun nan yon lang ke l pa ni konprann, ni li, ni pale, ni ekri. E nou tout konn, nou tout ki la konn sa m ap di a byen. Mèsi. Wi, bonsoir, bonsoir tout moun. Sa fè byen lontan ke m pa t la e ke m t ap tande mesye Wilson Telimo trè byen, avèk anpil atansyon, la ke l di konsa ke anpil elèv pa reyisi bakaloreya, se paske yo pa anseye yo an kreyòl oubyen tan. Mwen refite sa 100%. E ke kesyon de ansyen minis Manigat t ap di ke tan, men sepandan, les élèves de l'école Saint-Louis de Gonzague ont réussi, les élèves de Saint-Louis de Gonzague sont réussis, les élèves des Frères sont réussis, anpil elèv reyisi bakaloreya. E elèv Saint-Louis de Gonzague ap travay avèk elèv Constant Pognon ki nan twazyèm segondè k ap al desann bakaloreya. Alò la, si w al nan lekòl Bòlèt, piske nou gen anpil lekòl Bòlèt ann Ayiti, ou pa prepare elèv yo vrèman, men ou p ap jwenn yon elèv, elèv Sen Lwi Gonzag k ap double pou al premye lòt kote. Kanado, otrefwa, elèv ap double, y al Anglad, yo vini kote nou di, mesye, men je suis parmi les premiers de l'école. Men sa serye. Se pa kesyon de kreyòl, fransè. Yon kote m dakò ke Ayisyen an dwe enstwi, etidye nan lang vènakilè, sa lang matènèl. Nou tout dakò sou sa. E osi byen, Krachna mande ke pou ka moun kapab aprann apati de lang de 3 zan, de 4 an, ou kapab aprann de twa lang. Pli jèn ke w jèn, ke w aprann lang, li pi efikas pou ou, ke w kapab pale like a native speaker. Alò, e, i gen anpil pwen ke w di ki ekstrèmman enteresan. E gen anpil pwen, an fen de kont, la Joseph C. Bernard te vin avèk kreyòl la, fason, sa k fè ke se fason ke l vin avèk li a. Ok? Lè w vin avèk apwòch ou fè l gradyèl. Men se fason ke li parèt la, o fò moun pale kreyòl. Men non, li te gon rezistans. On konpran byen sa. Men kounye a la, kreyòl la, tout moun, nan tout lekòl, mes élèves actuellement, yo fè jounal an kreyòl, fransè, anglè, espanyòl. Ok. Okontrè, menm lè ke y ap fè li, lè ke y ap fè li, m pa pale, m pale kreyòl, m pa ekri kreyòl e m pa li kreyòl. M di, a, monchè, se yon bon fason m kapab promouvoir ma langue vernaculaire, la langue haïtienne, dans mon établissement. Ok. Donk, sepandan, nosyon ke elèv pa pase, pa gen anyen pou wè avèk lang. Se vakabondaj ki gen lakay nou, anpil moun ap louvri lekòl bòlèt, epi yo pa prepare elèv yo tou. Nou fè elèv yo fè manifestasyon 24 sou 24. Se sa k fè paran m pa p kite m rete nan Miami. M t al etidye Tampa nan inivèsitè. Paske sè m nan, manman m di konsa ke yon bann vakabon ayisyen, chak jou ap fè manifestasyon avèk elèv yo, Joe, si w rete nan Miami ou bannann. Paske si w pa nan manifestasyon 24 sou 24, ou ka pa fè manifestasyon, ou pa ka fè bagay. Se sa ke n ap fè ann Ayiti. Byen pase. Se pa kreyòl. Se pa kesyon de kreyòl ki fè elèv pa pase. Nou pa, lekòl pa mache. Lekòl yo, yon bann lekòl bòlèt ke n ap fè. Chak moun ki pa menm konpetan menm louvri yon lekòl. Ou tande ke aktyèlman ke m ap pale avèk ou la, m ap voye elèv Sen Louis Gonzague avèk les yeux fermés, l ap frape tout bakaloreya kòrèkteman. Tout elèv pase ki rive nan filozofi, tout elèv pase. E m konprann emosyon ke w genyen, trè, paske m t ap swiv avèk anpil atansyon, mwen te trè emosyonèl, men sepandan, nan emosyon ke w genyen, ou kite ce qu'on appelle reyalite a. E kote m ap vin avèk ou nan reyalite. Jodi a la, pran avyon al Ayiti la, fè yon egzamen bakaloreya demen maten la, w ap wè tout elèv Sen Louis Gonzague, Sen Louis de la Charité, tout ap pase kòrèkteman. E yo menm, se, frè m nan se Sen Louis Gonzague ke l te ye tou, li te loreya. Se nèg Wanament ke l ye. Se kreyòl ke nou te pale nan kay la. Lè l soti lekòl, se kreyòl ke l te ye. Alò la, ou pa ka di m konsa ke bagay fèt an lang etranjè ke nou di ke li pa t kapab. Li te loreya. Lè l rive lòt kote, li loreya ankò. Alò la, mesye, Guensly Fleurant, nèg Wanament, kondisip frè mwen, se pa mwen m te aprè. Loreya, loreya nasyonal. Lan medsin, li loreya ankò. Yo voye l Kanada, li loreya ankò. Sa pa gen anyen avèk ni kreyòl ni fransè. Se abilite e kapasite. M ta byen kontan ke Ayisyen pale kreyòl, fransè, whatever ke li ye. E sesi, edikasyon ta sipoze fèt nan lang matènèl moun nan. M pa di lang vènakilè, pou le respect que j'ai pour la langue créole. Men, m pa pran sa nan men w ditou, menm, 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 menm. 80% elèv ki pa pase, se kreyòl. Non. Nou blame tout bagay pou tout bagay k ap fèt. Non, sa se vakabondaj ki li ye. Nou pa etidye, nou pa pase. Mèsi, pwofesè. Gen Ayisyen k ap etidye an lang anglè isit la. Mezanmi, moun nan pa menm ka pale kreyòl lakay li. Li pa pale, kapab pale fransè. Li vin isit, m gon etidyan ayisyen ki valediktoryèn. Just stop him! Frape moun Princeton. Stop him! An anglè l ap pale kounye a. L ap etidye an anglè kounye a la. Sa pa vle di ke se yon baryè ki li. La lang kapab yon baryè, men sepandan li pa baryè pou li ditou menm. Eskize m wi, silvouplè, eskize m wi. Un moment, un moment, vous allez avoir votre tour. Talè konsa, nou pral bay, e si w ka konkli pou nou, e pwofesè Alfred. Konkli. Di w konsa ke yon etidyan mwen, full scholarship, Princeton, misye te valediktoryen, misye frape tout moun atè. Li vin isit aprann anglè nan nevyèm. Tande, ninth grade, l ap aprann anglè. Li loreya nan lekòl la. A, li pa jwèt, frè mwen. Alò, pou m kapab ba w un certain minimum de crédit, m respekte kouraj ou e m ta renmen n gen anpil nèg tankou ou menm toujou. Men sepandan, fò pa kite emosyon pote w ale. Nou bezwen kreyòl la, nou bezwen fransè, sesi ke si w timoun la, ou kapab pale 4 lang san pwoblèm. Se pa mwen ki di sa, se rechèch ki di l. Alò la, nou ta renmen ke moun yo anseye an kreyòl, men sepandan fò yo mete fransè a tou, ti panyòl la tou, ti anglè a tou. Mèsi bokou. Mèsi de prezans ou. Enjenyè Norelia. Oh, m ka avanse, silvouplè, paske gen anpil dega ki fèt la. Gen yon moun ki la avan, w ap tann yon ti moman, epi w ap kab eksprime w. Mèsi. Enjenyè Monorelia, mèsi. Bonsoir tout le monde, Madame Auguste, Madame Excellent, Ingénieur Engrand. Bonjour tout le monde et Monsieur Telimo Louis, félicitations pou kokennchenn prezantasyon sa, se yon gwo sijè w abòde la. Mwen felisite w anpil, menm si m pa dakò a 100%, men m dakò an trè grand pati a tout sa w di yo. Gon, antouka, ou pale de yon remak Mesye Nesmy Maniga fè pa rapò o to de réussite à l'école, lang dansèyman, etsetera. M pa konnen si w okouran, e se pa Mesye Maniga ki envante sa, hein, m pa konn si w okouran, li site, li refere l a des recherches scientifiques ke l'UNESCO fè. E se pa Mesye Maniga ki premye pale de sa. M pa konn si w konn tande pale de la réforme Bernard. Pou mwen menm, se pi gran minis edikasyon nasyonal ke Ayiti pa janm gen. Joseph C. Bernard, a la, m pa raple m egzakteman, m te trè jèn, a la fin des années 70 oubyen au début des années 80, 78, 79, 80, m pa sonje egzakteman, li te vini avèk cette fameuse réforme Bernard, e li te baze l egzakteman sur ces recherches scientifiques de l'UNESCO pou di ke ou anseye yon moun nan lang li, m pa pral pale de lang matènèl, lang peyi a, paske lang blan franse a e pa lang peyi a li ye. Se yon lang dokipasyon, se yon lang de kolon, se yon lang dokipasyon, se yon lang de dominasyon. Se pa lang peyi a, se lang blan franse. Gade, se an kreyòl n ap pale la a, oke? Donk, mesye Bernard te vini avèk refòm sa a. Lè m ap pare m pou m kite Ayiti an 88, m raple m gouvènman ayisyen an te di an oktòb 1989, tout lekòl primè nan premyè ane pral bay ansèyman an kreyòl. M pa konnen si sa te fèt, men sa te previ pou ke yo mete an aplikasyon la réforme Bernard an oktòb 1989. E tèm prezantasyon w lan se èske enstriksyon an kreyòl ka ede a devlopman? Bon, m pa pral di wi, men sa peut aider. On bagay pou anpil moun konnen, endikatè de devlopman nan yon peyi, se gwosè klas mwayèn peyi a. Plis klas mwayèn nan laj, se plis peyi a devlope ekonomikman. Men si Leta ayisyen ap fonksyone nan lang blan franse, nan lang etranje, tout bagay nan lang etranje, w ap tande yon direktris nan bagay Leta k ap li yon bagay nan lang blan franse, li pa menm ka menm pwononse sa l ap li a menm. Jis paske l gon konplèks, fò l pale nan lang blan franse. Donk, moun sa a ki ap plante patat Bombardopolis oubyen m pa konnen an, kisa w panse l konprann nan sa? L pa konprann anyen. Donk, moun sa a pa fè pati de devlopman. E moun sa a reprezante 80 pousan de la popilasyon. Ou gen apèn 20 pousan de la popilasyon ki konprann byen lang blan franse a. Ou gen petèt 5 pousan ki ka pale l. Donk, lè w di lang blan franse se lang peyi a, Leta ap fonksyone ladan l, minit, enjenyè. Tout bagay e minis yo ap fè, y ap fè l nan lang blan franse, ou ekskli 80 pousan. Yon lòt bagay m pral, m ap di rapidman, m renmen pran egzanp sa pou m ka ilistre sa m sot di a la. Gen yon peyi sou latè ki rele Letoni, 1,8 milyon dabitan. Sèl lang nan Letoni se leton. 1,2 pousan de la popilasyon ki letofòn. 30 pousan de la popilasyon se risofòn. Yo enpoze la lang letòn a tou lè sitwayen. On sitwayen risofòn ki pa gen sètifika letofòn li, li pa sitwayen Letoni ankò. 1,2 milyon dabitan sur la planèt tè ki pale leton. Yo pa izole, yo devlope. Donk mwen menm sa m te vle di, pa gen okenn rezon pou gen pli prezans lang blan franse ann Ayiti. Ayiti se sèl peyi ann Amerik kote tout moun pale yon sèl lang. E se youn nan ra peyi sur la planèt tè kote w genyen 100 pousan dè abitan ki pale la menm lang. Donk lang blan franse ann Ayiti a, se pou sa fini yon jou. M felisite w anpil Mesye Louis pou bèl prezantasyon sa a. Merci beaucoup, bonne soirée tout le monde. Tout suit n ap fè apèl avèk, se te Mesye Kervens Lucin. E, wi, allez-y Mesye Lucin. Oui, je suis là. E m espere ke nou tande m. Trè byen. Mwen gen anpil deriv ki sot fèt apre e Wilson fin pale a, e sa pa etone m ditou paske, premyèman, lè nou pale de lang fransèz, ki swadizan yon lang ofisyèl ann Ayiti, pa gen okenn moun sou panèl lan, avèk tout respè ke m gen pou nou, ki ka kontinye konvèsasyon sa an fransè san fè fot. San ke nou p ap fè tèt nou fè mal. Ok? Sa pwouve tout teyori Wilson lan. Donk, sa vle di ke n ap pale yon lang kote ke n ap tradui l nan tèt nou pandan n ap pale. Alòske, gon ta de timoun ki lekòl ki pa ka konprann sa pwofesè a ap di an oubyen ki konprann fransè a. Menm jan w ap gade yon fim, ou konprann sa w ap gade a. Men w pa ka poze kesyon paske ou pa ka, ou pa konn kòman pou poze kesyon, ou pa metrize lang ke w ap gade sa w ap gade a. Donk, timoun nan konprann sa pwofesè a ap di a, men si l gen yon anbigwite, yon skeptisism nan konpreyansyon l, li pa ka poze kesyon an non. Paske l pa metrize la langue de Voltaire. Sa deja son grav pwoblèm. Donk, il y a une hypocrisie morale là. Kote ke swadizan entèlektyèl akwi de notre société haïtienne, y ap defann la langue française. Pandan se tan, menm yo menm, yo pa metrize l. Gen moun ki bay egzanp ki di ke y a, e gen moun ki soti an Ayiti ki reyisi nan lòt sistèm. Men of course pou reyisi nan lòt sistèm nan, paske yo pa t fò pou t ayisyen non. Ou la, gon kolonizasyon epistemolojik ki fèt sou ou. Kote ke lidantite ayisyèn, la raison d'être d'être un Haïtien, li pa ankre nan ou. So, ou se yon pwodui defektye pou la sosyete ayisyèn. Paske yo pa t fò pou te sosyete, pou te amne a la, à l'excellence dans notre société. So, lè w reyisi nan peyi etranje, ou atenn apoje de sistèm nan menm. Paske se pou sa menm yo kreye w. Donk, pati sa, fò nou pa jwe ansanm avè l. Paske, ekout, lè yo di fè lang, fè kreyòl la vin lang matènèl, se pa sèlman pou ap tradui, sa vle di, des connaissances de Socrate, de ceci, de cela, non. Se pou pèmèt ke gon konesans ayisyèn. Se pou pèmèt gon refleksyon ayisyèn. Voilà. Paske lè w chita avèk moun ki soti nan mas la, gen de slogan ke y ap di, gen de bagay ke y ap di ki blag. Just ti jwèt ke yo ye. Men lè w ap reflechi dimansyon filozofik ki gen dèyè sa yo di an, ou di menm ou menm ki al lekòl ou pa konn anyen non devan moun sa yo. Men pa kont, èske jis paske moun nan pa pale franse, sa vle di ke li pa gon dimansyon pou l konprann konstriksyon sosyal la ki menm depase de ou menm? Li gen l. Dayè, ou menm ou kolonize. Dayè, ou menm ou limite. E youn nan pi gwo entèlektyèl ameriken de venteyinyèm syèk la, Chomsky, ki se pi gran entèlektyèl yo konsidere pi gran entèlektyèl ameriken, li di w ke la langue est sujette à des interprétations. Donk, lang lan li limite avèk, konpreyansyon limite ak lang lan. Konpreyansyon limite ak lang lan. Sa vle di kisa? Sa vle di si w ale kisa k on lang deja, l kòmanse avèk alfabèt la. Tout sa ke w pral di nan lang lan, fò w itilize alfabè a pou kreye de mo. Men, mo sa yo ke yo gon konsèp, yo gon esans, yo gen sibstans yo. Donk, sa antre ke nan sibstans ameriken an, nan sibstans moun ki kreye lang lan. Sa vle di, lèt ayisyen k ap etidye an franse, li pa ayisyen ankò. Li vin franse. Une minute, Lucien, une minute. So, men menm sa fè ke m ale petèt avèk sa, se pou m fè konprann ke ga se souvan moun ki banalize konvèsasyon sa. Non, mèsi. Konvèsasyon sa, se pa yon konvèsasyon ki ta sipoze banalize ditou. Mèsi bokou. Mil mèsi e pou pataj lan. E Mesye Ted Saint-Amand, epi apre sa, Mesye Duboiran, ki mande leve men l tou. Ted Saint-Amand, ou mèt ouvè. Ok, e m ap salye tout moun sou panèl la e mwen felisite nou paske mwen se yon moun ki renmen deba kontradiktwa, mwen renmen konesans e tou sa. So, chak fwa m jwenn yon chans kote ke gen de gwoup de diskisyon ki ap diskite de sijè ki enteresan, sitou ki gen atrè a peyi m, sa fè m plezi pou m patisipe. E sur ce, e kisa m ta renmen di? Mwen ta renmen di ke e gon, lè n ap pale de lang e kreyòl ki se lang matènèl nou, e li gon plas enpòtan ke l jwe e anndan sosyete ayisyèn nan. Men tout peyi tou, lang matènèl yo jwe sa yo rele yon plas enpòtan. Men gon bagay nou, gon bagay ke m wè nou pa pote atansyon sou li. Youn nan rezon ki fè ke Ayiti te adopte e le fransè kòm on lang de sipò, m ka di, se pa rapò avèk kontèks entelektyèl peryòd la. Paske, ki sa k on lang? On lang se yon mwayen de kominikasyon. Kounye a la, kounye a w ap gade nan tan modèn nan, ann eseye e wè sijè a kòm lang, kòm etan on zouti de devlopman kounye a. Èske nou ka toujou ankouraje le fransè? Paske nan ap gad Lafrans kòm on ansyèn pwisans, m ka di, paske Lafrans an se moman est en déclin. Sa vle di ke sa l te reprezante a lepòk an tèm de devlopman ekonomik, dedikasyon oubyen de refleksyon filozofik, se pa la menm choz. Kounye a nou menm fò nou antisipe. E lè n ap pale de edikasyon tou oubyen lang an swa, trè souvan nou mete le charrue avant les bœufs. Edikasyon se pou kèl sosyete? Ki jan de sosyete nou vle kreye? Kòman nou vle fòme jèn nou yo? Fòme yo pou kisa? Paske lè w fin fòme yo, kote w pral mete yo? Kisa yo pral fè? E fòk ou gentan panse sosyete avan. E aprè sa w panse edikasyon, epi w panse metòd pratik pou enkilke edikasyon sa ke w vle fè pase a. Se sa jis m t ap ajoute. E mèsi anpil pou chans sa nou ban m pou mwen te kominike avèk tout moun ki la. Mèsi. Merci beaucoup. E Mesye Dubois? Ok, bonswa. E deba sa a, e se yon deba de flanm du feu. E nou p ap gentan fin debat li, li trè enteresan. E mesye Alfred, mwen te tande w, e apwòch anpil bagay mwen toujou di yo, ou repete egzakteman, se kòmsi m te kominike avè w. M ap ajoute, bon, tou dabò, mwen felisite ke Wilson Telimo ki toujou kenbe tèz sa a, daprè li menm, vizyon ni, se wout sa a pou Ayiti ta pran. E kòm nou nan yon deba kontradiktwa, lòt konpatriyòt la sot di l la. Sa nou dwe konnen, pa gen yon lang ki siperyè avèk yon lòt lang. Yon lang, li se yon mwayen de kominikasyon, li pa lòt bagay. Pa gen lang ki siperyè ke yon lòt lang. M pral pran yon egzanp, m pa pral itilize oken moun, ekspè, m pral pran yon egzanp byen patikilye. Sou fwontyè Beladè, kòman nou konprann tout moun sou fwontyè Beladè, timoun, sa k konn li, sa k pa konn li, pifò moun pa konn li. Yo pale espanyòl, mwen menm, m pa ka arive pale espanyòl. Yo pale espanyòl, yo eksprime yo trè byen, yo pa al lekòl. Yo aprann lang nan. Yo alèz ladan l. Kreyòl fransè, etan ke lang, m ap di c'est un faux problème. Il faut aller nan edikasyon nou an pou nou adapte l. Paske, pou yon lang pran nesans, se nan yon lòt lang l al pran. Fransè pran nan laten. Tout mo nou itilize an kreyòl, prèske a 90 pousan, se nan fransè a yo sòti. Chak moun bay apwòch yo, fransè se yn lang kolon. Èske timoun ki pale espanyòl sou fwontyè Beladè pa gen lekòl pou yo e yo eksprime yo pi byen an espanyòl ke kreyòl e ki kote yo rete sou teritwa ayisyen an? M bezwen konnen fenomèn sa a. Èske se lang kolon an? Non, se yon kesyon dabitid. Kreyòl se yon lang pratik, se yon lang dirèk, se yonn nan bon kote l, li pa nan fè tolalito, l ale dirèkteman. Fransè, se yon lang akademik. Se yon lang ki trè difisil, sentaks, gramè pou w pale l. E sa k dwòl lan, m poko janm tande yon Ayisyen di yon Ayisyen, ou fè fot nan kreyòl wi. Quelques secondes, Monsieur Dubois. E nou fè anpil fot nan kreyòl chak jou, men m pa janm tande. Men kite w di yon bagay nan fransè trè mal. Lang nan c'est un faux problème. Se nan edikasyon an pou n al atake, pou nou adapte edikasyon an a mœurs nou, a mode de vie nou. Lè sa a, kreyòl la ap vin yon lang syantifik e teyori n apral devlope nan edikasyon yo, n ap ka transfòme yo an kreyòl. C'est mon approche, c'est mon opinion. Mille merci. Mèsi. Telimo, alò ou tande anpil, alò nou ba w leson ou menm pou kapab e tèmine pou kapab fè pwen nan epi mo de la fen. E mèsi Ketly, mèsi a tout konpatriyòt ki te fè apwòch yo. Malerezman, pa gen twòp tan pou nou fè tak o tak. Nou ka wè m souri, fè jès de la tèt pou nou kapab santi mwen la. M remèsye pwofesè Alfred ki ta pral temwanye ke li pa ekri kreyòl. E nou dezole poutèt sa, pwofesè. E m pwomèt ou ka ekri kreyòl nan 2 zèdtan. Sa, m pwomèt ou sa. Si w vle, m ka fè w ekri kreyòl nan 2 zèdtan. Pou tout mo ou bezwen ekri an kreyòl. 2 zèdtan, pa plis. Tout moun ki fè filo Ayiti, kreyòl pa difisil pou ou. Ban mwen fè filo, sizyèm ane fondamantal. E youn nan kontradiksyon kòlèg Alfred ta pote nan apwòch li an ki fè m pa bezwen menm poze l yon kesyon, se lè l di w wi li rekonèt timoun nan ka aprann pi byen si l aprann nan lang li pi konprann nan. Men pou otan, li twouve kreyòl la pa pwoblèm echèk skolè la. M twouve apwòch sa kontradiktwa. Si w kwè timoun nan ka aprann pi byen si l aprann nan lang li pi konprann nan, poukisa w pa aksepte ke li ka plis fè echèk tou si l aprann nan lang li mwens konprann nan? E nan ka sa, m dezole kòm nou pa ka fè tak o tak la, men mèsi ankò. E se sa m te retni sou sa w te pa di a, ke si w vle n ka pale sou sa an offline. E nou pale de lwa majorite, kòlèg Alfred, byen ke m konnen vrèman vre, mwen menm, m te nan setyèm ane fondamantal, m te lekòl Sen Franswa Dasiz, lekòl Kaymè, Okay, Île-à-Vache, e m te dezyèm loreya pou tout komin mwen an. Sa vle di franse pa t janm baryè m. Men pou otan, sa pa fè ke majoritèman, m prime. So, la loi, c'est l'expression de la majorité, kòlèg Alfred. Si plis moun pale kreyòl nan yon peyi, ebyen, yo mande kreyòl kòm lwa. Se sa konstitisyon an di, se sa Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm di. Si n ap fè yon eleksyon la, majorite moun ki vote pou kesyon an, se li ki fè lwa, kòlèg Alfred. M respekte, ap toujou gen yon minorite ki kwè yo ka reyisi, paske yo reyisi, men yo pa ka bat pou minorite a fè lwa pou majorite a. Se la pou apwòch nou an ye. Yes, n ankouraje edikasyon fransèz, men o segon degre. E Keplè tou, toutfwa, sa te ka fè nou plezi, m pral fè rechèch sou Letoni, e ou pale de leton, sa fè m plezi, m aprann tou nan seyans lan, mèsi anpil, e se youn nan bagay ki toujou enspire m, poukisa si nou te ka gen yon minorite ayisyen ki te fòme pou Ayiti, olye ke n gen yon minorite ki fòme pou aletranje? Se la m t ap fè diferans lan, but Keplè eklèsi m sou sa, l konfime apwòch mwen an. E mèsi tou Kervens paske w pale sou baz lang lan ki se alfabè a. E se yon bagay ki fè w ka wè dèyè do m nan la, se li m fè fè background mwen, se youn nan bagay ke m ensiste sou li anpil. Si n ap pale pou kreyòl kòm lang edikasyon, poukisa jiskaprezan alfabè a gen pwoblèm anndan l? N ap wè nou pa gen aksan fòs nan alfabè kreyòl la. Pandan ke kreyòl la di nwa sou blan tout sa w ap ekri nan lang ekri an, li dwe soti nan alfabè a. Nou wè G, N, O, O, U, I, W, I, tout an wouj, sa vle di nou gen des apwòch sou chak sa nou wè nan alfabè a. But, mèsi Kervens paske ou touche pwen an tou. E mesye Akademi Kreyòl, mesye Akademi Kreyòl Ayisyen yo, mesye akademisyen yo pa vle tande jèn. Yo pa vle tande timoun. Yo di yo konn tout bagay, yo gen lasyans enfiz, yo pa pran konsèy nan men moun, fòk ou granmoun pou ba yo konsèy, e n fenk kare flanke erè sa yo anfas yo jiskaske yo kouche bò kote l. Sorry pou apwòch lan. Sent-Aman, Frans k ap pèdi pwisans li, e m toujou di kòlèg mwen yo sa, Lafrans pèdi pwisans li, otomatikman li pèdi nou antanke yon peyi esklav ki rejte lang li an. Nou pa konn ki mirak sa t ap fè, kòlèg mwen yo, si n ta kòmanse ap mete dijitalize kreyòl la. Wè non m fè egzanp lan atravè non m. Non m se Wilson avèk yon sèl N, Telimo, THE, m retire H lan, Louis, LOUIS, m retire l m ekri l an kreyòl. Kisa sa retire nan mwen? Non w se premye bagay ki di kote w soti. Se premye bagay kèlkeswa kote w pase non w bay orijin ou. Franchman, m pa wè poukisa nou pè idantifye nou antanke sèl moun nou ye a ki se kreyòl, ki se ayisyen, pandan ke nou nan yon gè entèlektyèl avèk Lafrans, ki deja yon gè fizik ke nou tout deja konn istwa sa deja. So, m panse se ap youn nan pi gwo fight nou te ka bay Lafrans si n demaske l nan sèvo nou kòm esklav mantal li jiskaprezan 2025. Amos, Kesyon m ta pral gen pou ou, si pa gen yon lang ki pi siperyè pase yon lòt lang, poukisa kreyòl pa ka lang ansènyeman? Sa e kesyon m ta pral gen pou ou, kòm ou di pa gen lang ki pi siperyè pase lòt lang, jan vrèman vre lalwa di l, atik 2 Deklarasyon Inivèsèl de Dwa de Lòm, poukisa kounye a ou menm ankò di kreyòl pa pwoblèm Ayiti? Pandan ke nou konnen a 100% Ayisyen pale kreyòl. 100% Ayisyen pale kreyòl. Depi w Ayiti ou pale kreyòl. E nou gen mwens ke 5% popilasyon m mèt di 5% popilasyon ki pale franse. Ekri franse, li franse, m pa menm kwè ladan. E m pa kwè, selon mwen menm k ap di w sa la, eksperyans mwen ann Ayiti, m pa kwè gen 1% Ayisyen ki pale franse. M di w li, selon eksperyans mwen ann Ayiti, rale chak 100 Ayisyen ou kwaze, ou p ap jwenn youn ki pale franse. M ba w 1% mwen menm, kòm yo di gen 5% selon lasyans. Sa se apwòch pèsonèl mwen. So, èske ou di kreyòl la pa yon lang akademik, sa m rejte l, ou di kreyòl pa yon lang syantifik, m rejte sa tou, kòlèg Amos. Si w vle ou ka fè deba wi klo, but e fè plis demach sou sa, pou konprann poukisa kreyòl la pa yon lang akademik, poukisa w di kreyòl pa yon lang syantifik. Mezanmi, m pa gen mo pou m remèsye nou. M remèsye Chantal, m remèsye Ketly, m remèsye Argan, ki salye mwen antanke jèn ayisyen, swadizan entèlektyèl, pou te vin pote sa k nan kòkòwòs li bay grandè yo, bay jèn parèy nou yo. E m konnen Zoom sa rekòde pou listwa. E m renmen nou anpil. Mèsi pou bon travay ke nou ap fè. E m pa gen mo pou m konkli. Sèlman m swete nou kontinye ak menm enèji a.